Gwo deblozay eklate ant prezidan dominiken an ki se Luis Abinader ak prezidan Larisi an ki se Vladimir Putin. Vladimir Putin fè konnen li pa rekonèt okenn peyi ki rele La Repiblik Dominikèn. Men pito li rekonèt la Repiblik Dayiti ki te pran endepandans li le premye janvye 1804. Ebyen rete la talè konsa ou pral sezi tande kisa ki lakoz gwo deblozay sa antre 2 peyi sa yo. Yon lòt bò, peyi Lachin ak peyi Larisi frape peyi Etazini trè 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 fò paske peyi Etazini pran le bon plezi nan pase peyi Dayiti anba pye yo. Ameriken yo pran nou pou ti jwèt a pil yo. Yo pran nou pou ti maryonèt yo. Yo woule nou jan yo vle. Yo jwe avè nou jan yo vle. Yo pase nou nan rizib jan yo vle. Ebyen se pou rezon sa, peyi Larisi ak Lachin kanpe fas ak Etazini pou peyi Dayiti. Ebyen rete la, talè konsa, ou pral sezi tande deklarasyon prezidan peyi Lachin nan ki se Xi Jinping ak reprezantan peyi Larisi nan Nasyonzini ki se Vasily Nebenzia. Ebyen rete la, plis detay ap vini talè konsa. Dosye komisè Muscadin ansanm avèk Pierre Esperance lan pran yon lòt dimansyon. Se pat janm Pierre Esperance ki te pran desizyon revokasyon Muscadin an pou kò l. Men se yon ekip gwo torye, yon ekip gwo nèg ki dèyè Pierre Esperance k ap pouse Pierre Esperance devan. Ebyen rete la talè konsa w pral sezi tande non kiyès ki dèyè revokasyon komisè Muscadin. Moun ke nou pa ta panse, moun k ap enjoy ansanm avè nou tout sou TikTok yo. Antoulèka rete la plis detay ap vini talè konsa. Gwo deblozay eklate ant prezidan dominiken an Luis Abinader ak prezidan Larisi an ki se Vladimir Putin. E rezon ki ta lakoz gwo deblozay sa se paske Luis Abinader fè konnen ke li apiye a 100 pou 100 peyi Ikrèn nan gè sa li genyen ansanm avèk peyi Larisi an. E li menm ale pi lwen li fè konnen ke peyi Larisi se mal l ap fè, se krim l ap fè sou Ikrenyen yo. Nou konnen peyi Sendomeng se ti sousou, se ti tyoul, se restavèk peyi Etazini li ye. Tout sa gwo manman di l, ebyen l ap koube l e l ap swiv gwo manman nan nenpòt vye deli ke gwo manman ta antre kò l lan. Donk, se pou rezon sa, prezidan peyi Larisi an li menm, ki se Vladimir Putin, li pa t deside, li pa t chwazi kite dlo nan bouch li pou Luis Abinader, ebyen l te fè konnen ke li pa rekonèt okenn peyi ki rele la Repiblik Dominikèn. Pou li peyi sa pa egziste. Men pito li rekonèt yon peyi ki rele la Repiblik Dayiti e ki te pran endepandans li le premye janvye 1804 anba men fransè yo. Bon, kounye a la banm fon ti pale avèk yon seri de moun mwen wè ki di ke peyi Larisi sou foulay, se may l ap mete pou l kapab foure peyi Dayiti anba grif li. Wè peyi sa a, mwen wè nou pran pou ti Bondye a, nou pran pou paradi a. Depi nou rive ladann nou panse nou fin rive a, se peyi ki pi rayi peyi Dayiti. E si nou eta sa jounen jodi a, peyi Etazini pou bokou nan destriksyon peyi Dayiti. Peyi Larisi se te premye peyi ki te rekonèt endepandans peyi Dayiti apre 1804. Peyi Etazini li menm, li te vin rekonèt endepandans peyi Dayiti an 1862, jis apre 58 lane. Epi, nou di ke peyi Larisi sou foulay. Si gen yon peyi nan 2 peyi sa yo ki plis renmen peyi Dayiti, se peyi Larisi li ye. Donk, lè tout peyi te vire do ban nou, lè tout peyi te di yo pa rekonèt nwa sa yo, lè tout peyi te di yo pa rekonèt endepandans peyi Dayiti, se Larisi ki te kanpe avèk nou. Se li menm ki te rekonèt endepandans nou depi alabaz. Se yon peyi ki gen yon lanmou pou Ayiti depi alabaz. E youn nan rezon tou ki fè Ameriken pa vle wè peyi Dayiti, li pa vle wè Ayisyen yo, se paske nou chanje òd mondyal la. Si Jean Jacques Dessalines pa t revòlte, l pa t fè revolisyon sa, jounen jodi a pa t ap janm gen wobo, jounen jodi a pa t ap gen machin, jounen jodi a pa t ap gen gwo materyèl pou travay, paske se nou menm ki t ap still toujou ret esklav, nou t ap toujou ret nan esklavaj lan. Se sa k fè, fòk nou toujou mete respè, desann chapo nou byen ba devan Jean Jacques Dessalines, paske si jounen jodi a n pa nan esklavaj, si jounen jodi a nou gen yon ti respè devan zye yon ekip lòt nasyon, se gras ak Jean Jacques Dessalines. Donk, n ap kite dosye sa, n ap travèse nan dosye Lachin, toujou ak sa ki gen pou wè ansanm avèk pwoblèm nan peyi Dayiti. Prezidan peyi Lachin nan ki se Xi Jinping, ebyen li fè konnen ke li gen zye sou peyi Dayiti. E si yo ta ba l peyi Dayiti, nan 10 a 15 an, l ap fè peyi Dayiti vin bèl, l ap fè peyi Dayiti vin dous, l ap fè peyi Dayiti vin swa. Afè w tande Dubai lan, peyi Dayiti p ap Dubai p ap kapab parèt devan peyi Dayiti tèlman l ap dous, ap gen sekirite, tout bagay ap mache nòmal ladan l. E li fè konnen ke se volonte k pa genyen. Si te gen volonte, peyi Dayiti ta sipoze deja libere, l ta sipoze deja bèl, swa, dous pou sekirite etabli sou li. E sa m pi renmen nan deklarasyon l lan, ebyen se lè l di ke nou chwazi move patnè. Nou deja wè lè l ap pale, l gentan ap pale de Etazini ki pa sispann souse mwèl tèt peyi Dayiti. Dosye komisè Muscadin avèk Pierre Espérance lan pran yon lòt dimansyon. Moun ke n pa ta panse, se yo menm ki dèyè revokasyon komisè Muscadin. Lè n te wè Pierre Espérance te voye yon premye òdonans bay Ariel Henry, yon fason pou madam Emeline Prophète te kapab revoke komisè Muscadin, anyen pa t fèt la. Depi men l revoye yon dezyèm òdonans ankò bay premye minis Garry Conille, yon fason pou minis jistis la ki se Carlos Hercule li menm kapab revoke komisè Muscadin. Ebyen rezon an senp, se paske se pa sèlman li menm ki dèyè revokasyon komisè Muscadin. Se nèg SDP yo, se André Michel, se Nenel Cassy, se Don Kato, ebyen se yo ki dèyè revokasyon komisè Muscadin. Deja nou konnen, komisè Muscadin ak Nenel Cassy se lèt ak sitwon. Paske si jounen jodi an, moun Ansavo yo, moun Chalon yo, moun Tigwav yo kapab viv anpè se gras ak komisè Muscadin, paske Nenel Cassy te gentan fin pouri dèyè ya nèt, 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 nèt. Donk y ap fè yon fason pou yo revoke komisè Muscadin, epi pou nèg Viv Ansanm yo menm kapab jwenn espas pou y al layite kò yo dèyè ya. Donk, sèl sa mwen menm kapab di, komisè Muscadin, si yo ta revoke w, m pa konseye w depoze zam ou. Paske nèg yo ap vin chèche w pou yo elimine w. Paske ou te sèvi yon obstak pou yo pandan plizyè moman.